Bonjou tout moun. Pou anpil nan nou ki pako like paj sa a, mwen swete ke nou apresye travay m ap fè avèk nou. Ou ka pa dakò avè m, jan m toujou di nou sa, men m ap eseye fè yon travay avèk ou pou m pataje avèk ou sa m panse nou kab fè ansanm pou n kab kreye yon pi bon espas pou nou viv. N ap mande w pou w like paj sa a e pataje videyo sa a sou paj pa w e pataje opinyon w avèk nou pou ede nou konprann sa nou pa konprann, piske nou pa kwè nou se moun ki pi konnen. Nou kwè ke nou gon jan nou ta renmen wè bagay yo fèt, men nou konnen nou p ap janm ka reyalize anyen san patisipasyon pa w. Donk meyè fason pou n fè sa, fò n dyaloge avèk ou, pou n fè w konnen kisa nou gen k ap pase nan lespri nou, kijan nou konprann bagay yo, konsa ou menm ou kab kòmante pou ede nou konprann kijan ou wè bagay yo te kab fèt pi byen. Tèks ki nan videyo sa a kapab ba w yon ide de kisa n ap diskite avèk ou maten an, selon opinyon pa nou. Tankou m toujou di nou, opinyon pa nou gen dwa diferan, pa gen anyen mal nan sa. Mwen jis wè bagay yo yon jan e m chwazi pataje yo avèk ou. So, si opinyon pa w diferan, fè m konnen. E si se mwen menm ki pou aranje m, si se mwen menm ki pou konfòme m, m a fè sa. Non pa m se Figaro Gaston. Mwen gen yon esperyans politik. Bondye ban m yon kapasite ke m fè dè analiz politik a chak fwa peyi a bezwen oubyen peyi a nan de sitiyasyon. Nan moman n ap pale la, peyi a twouve l nan yon sitiyasyon trè difisil kote ke neglijans politik ak manipilasyon medya yo lakòz ke plizyè gwoup t ap mande pou prezidan an asasinen jouk jiskaske yo jwenn de moun ki gen konesans pou sa, ki rive rantre anndan lakay prezidan repiblik la ki se Jovenel Moïse, yo asasinen l, sa fè anviwon yon semèn. So, n ap eseye diskite avèk ou sou madan prezidan an ki te blese li menm nan mouvman ki t ap fèt pou asasinen mari l, ki te anndan lakay li, e li te pran bal, ke yo te oblije transpòte nan Etazini pou te pran swen. E jounen jodi a, li retounen sou teritwa ayisyen an, brave danje, paske nou konnen anpil lòt fanm ke yo konn asasinen mari yo konn oblije kite peyi a. Ebyen, li menm, malgre yo te deplase l pou l te kab pran swen ki nesesè, ebyen, apre l fin pran swen, li retounen nan peyi a, ke se yon gran bagay ke madanm nan fè, ke nou apresye sa. Men maten an, li enpòtan pou nou, pou n fè yon dyalòg avèk ou sou yon seri de pawòl ki kòmanse ap pale nan medya yo, pou ta fè konprann ke yo, yon seri de moun nan popilasyon an ta revandike pou ke madanm nan ta vin ranplase mari l, kòmkwa Martine Moïse ta vin prezidan Dayiti. Li enpòtan pou mwen, pou m fè konvèsasyon sa a avèk ou maten an, piske pandan tout egzistans peyi Dayiti, se toujou sou emosyon nou mete moun dirije nou. Mwen menm, mwen panse nou merite plis ke sa. Nou merite fè yon evalyasyon sou tèt nou pou n di ki direksyon ke nou bezwen peyi a pran. Nou merite fè yon evalyasyon sou tout moun ke nou konn mete dirije nou sou emosyon deja, pou n wè ki rezilta ke nou jwenn avèk yo, pou n di tèt nou, nan ki peyi nou vle viv, kijan nou ta renmen wè pitit nou demen, kijan nou ta renmen wè vyeyès nou demen, sou ki moun nou ka konte pou fè kisa, pou ke nou pa kontinye menm bagay ke n ap fè depi plis pase 218 an yo, ki se mete de moun dirije nou sou baz emosyon, yon sitiyasyon pwodui e nou chwazi yon moun ki pou dirije nou pa rapò a sitiyasyon sa a, oubyen an rekonpans de yon aktivite ki te fèt ke nou konnen yon moun te viktim, ebyen nou di piske moun nan viktim, se sou baz sa a nou mete l senatè, se sou baz sa a nou mete l depite, se sou baz sa a nou mete moun majistra, se sou baz sa a nou met moun dirije nan kèlkeswa pòs ke moun ap dirije nan peyi a. Nou gen 218 an n ap fè sa, e peyi a toujou ap glise desann sou kò l. Nou bezwen kanpe pou n di kisa n ap fè ak peyi a, kisa n ap fè ak tèt nou, piske peyi a se pa tè a. Peyi a se nou tout, se jan n ap viv, se sa n ap kite pou pitit nou kòm eritaj, se peyi a. Se pa ni yon moso tè, ni yon bèl kay ke n ap kite, piske si nou kite yon bèl kay nan yon peyi ki pa òganize, ebyen bèl kay la p ap itil timoun nan anyen, piske bandi ka fè l pa ka al lakay li. Menm jan jounen jodi a, moun ki rete nan zòn Fontamara, nan zòn Kafou, yo gen anpil difikilte pou yo travèse pou y al lakay yo, piske dirijan ke nou mete nan peyi a, ki dirije peyi a sou baz emosyon, sou baz popilis ke nou mete yo san ke yo pa gen konpetans pou yo fè de travay, de enfrastrikti de baz, pou yo kreye de enstitisyon solid, pou yo pèmèt ke enstitisyon ki gen de responsabilite pou bay de repons a de pwoblèm, ebyen yo pran responsabilite yo, yo bay repons yo a tan, ebyen sa lakoz ke nou nan tout pwoblèm ke nou twouve nou jounen jodi a, ke m ap mande w menm pou pataje videyo sa a pou pèmèt ke plis moun ka tande l, se yon byen ke w ap fè pou tèt pa w, piske gen anpil moun ki petèt ap dirije w jounen jodi a, ki pa konprann sa m ap di la yo, gen yon bann lòt moun ki kandida pou al dirije w demen, ki pa konprann sa m ap di la yo, ke li enpòtan pou ke m wè yon lòt Ayiti ke m kab kite pou pitit mwen, pou yo fyè de tèt yo lè y ap pale de peyi yo. E peyi sa a, pou m rive konstwi l, fòk mwen jwenn de moun valab, de moun konpetan, de moun ki gen vizyon, ki pran tèt Leta a pou dirije peyi a de fason ke tout moun ka jwenn bon sèvis de kalite nan kèlkeswa kwen kote yo twouve yo nan peyi a. Mwen kwè m konn kijan pou sa fèt. Men mwen pa ka fè sa pou kont mwen, m bezwen prezans ou, m bezwen patisipasyon pa w, m bezwen patisipasyon tout lòt moun ki panse ke yo kab itil nan Leta nan peyi a, pou ke yo konnen ki responsabilite yo genyen lè yo okipe pòs nan Leta. Ebyen, priyorite yo, se bay popilasyon an bon jan sèvis san koripsyon, se sa k fè valè peyi a, se sa k fè valè kominote a, pèp ayisyen. So, jounen jodi a, emosyon ke Martine Moïse rantre nan peyi a, brav fanm, fanm vanyan, sa fè ke anpil nan nou panse ke l ta sipoze ranplase mari l kòm prezidan de la Repiblik. Mwen menm, li enpòtan pou mwen pou m dyaloge avèk ou, pou m mande w pou jere emosyon w, pou w eseye evalye tèt ou, pou w wè ki direksyon ke w dwe pran ak tèt ou, kisa ke w vle kòm peyi kote w ap viv la. Èske Martine Moïse gen konpetans nesesè pou ke li konstwi Ayiti ke mwen m ap reve a? Ayiti ke m ap reve kote m bezwen pou ke gen yon tren ki enstale anba tè a nan peyi Dayiti ki ka fè viwonn 10 depatman ke nou gen nan peyi a pou lè gen siklòn pou n ka toujou ap vakye ak okipasyon nou, pou lè gen siklòn nan peyi a pou ke moun nan nò ka deplase kite nan nò pou y al Jeremi, mwen bezwen ke yo fouye tè nan peyi a pou yo enstale yon tren anba tè nan peyi a. Èske Martine Moïse konprann sa m ap eksplike la? Èske Martine Moïse konprann ke premye peyi nwa te batay pou bay libète, nou sot kanpe la, nan semèn pase a, nou asiste ke Ameriken fabrike yon aparèy kote yo deplase kite tè a nan anviwon 15 minit yo plante l nan lalin nan. So, èske nou kapab gade sa epi nou kanpe nou di se anyen sa, epi n ap tann blan k ap fè ti bwat katon mete nan bato voye ba nou paske nou pa ka manje, nou pa ka bwè? Èske se menm Ayiti sa a ke w vle kite pou pitit ou demen? So, si ou vle kite menm Ayiti sa a ke w ap viv la pou pitit ou, ebyen w ap twouve ke li nesesè pou ke w gen yon moun tankou Martine Moïse ke w mete prezidan, piske li se yon moun ki gen bon kè, piske l te viktim ke yo te asasinen mari l, ebyen sa sifi pou w mete l dirije w. Men si w ap evalye tèt ou pou w di ke premye peyi nwa te batay pou bay libète, Ameriken fè yon avyon l vole l depoze moun atè, Avyon an pa kraze, nou kanpe nou gade l, nou pa janm di kilè n ap fè pa nou an. Yo fon aparèy, yo monte nan lalin, nou kanpe n ap gade yo kounye a men yo update aparèy sa a, kounye a yo ka deplase kite tè a nan mwens ke 30 minit, yo monte nan lalin nan. Nou still kanpe n ap gade yo, nou pa janm wè tèt nou nan dimansyon pèp ki pou reyalize de bagay ki pou fè valè nou sou planèt la. Tout valè nou depann de lè zansèt te batay pou libète, bagay ki pase depi plis pase 218 an. Se de sa n ap pale lè n ap fè referans ak sa ke nou te fè ki bon. So jounen jodi a, nou gen yon pakèt nèg ki fè konprann ke se entèlektyèl yo ye, kèlkeswa travay manyèl, travay moun ka fè ak men yo, nèg sa yo deside yo p ap fè l, paske yo twò konn li, yo pa ka fè anyen k manyèl. Sa vle di ke pa gen okenn plan pou di ke n a pral devlope de pwogram nan peyi a pou n fè un homme, un métier. Pou kèlkeswa kote yon moun ye, moun nan ka pran desizyon l di, oke, l ap aprann yon metye pou l kapab ede kominote l la devlope. E di ke de fason ke chak grenn Ayisyen sipoze wè tèt yo, se ke chak grenn Ayisyen dwe gen yon konpetans pou l kab kontribye nan devlopman kominote l. Yon fason pou sa fèt, fò ke gen de metye ki devlope nan tout katye pou kèlkeswa kote yon timoun ye, pou l kapab aprann yon metye kote l kapab kontribye nan avansman kominote a. Jounen jodi a, m ap pale avèk nou la, kèlkeswa bagay ke w ta bezwen fè byen, si w bezwen bagay la byen fèt, ou pa ka bay yon Ayisyen fè l. Jounen jodi a, m ap pale avèk ou la, Ayiti se yon peyi ki fè cho, Si w gen yon kay ke w bezwen enstale yon sistèm klimatizè nan kay la, ou pa gen yon gwoup ayisyen ke w ka anplwaye, ke w asire w ke gwoup ayisyen sa pral fè yon bon travay. Sa vle di ke w oblije rele yon lòt nasyon pou vin fè l, piske nasyon pa nou an pa t janm gon travay ki fèt pou fè nou fokis sou ekselans, fokis sou fè bagay ki bon. Pa janm gon atitid nan peyi a ki devlope pou fè n konprann ke lè n ap pale de Ayiti, lè n ap pale de fyète nou kòm pèp, ebyen fòk nou reyalize de bagay ki fè valè nou, ebyen fòk gen de pwogram ki motive pèp la pou di mwen pa ka fè bagay nenpòt kòman piske m s on Ayisyen. Sa vle di ke sa m ap fè a fò m fè l byen. So sa vle di ke si n ap mete yon moun dirije nou nan venteyinyèm syèk sa a, kote nou pase 218 an n ap ranse, n ap mete ti entèl paske nou rekonèt manman n ak papa l, nou mete l kazèk, nou mete l azèk, nou mete l majistra, nou mete l jiska depite, senatè, prezidan, ki pran peyi a, ki trennen peyi a desann kote l ye la, ebyen jounen jodi a pou n ap repwodui menm bagay yo nan venteyinyèm syèk, m ap mande m kilè peyi a ap sòti kote l ye la. Sa vle di ke si w vle viv nan yon bon peyi, fòk ou ka fè yon evalyasyon de kisa k pou fèt pou nou viv nan yon bon peyi. Si w pran de moun ki enkonpetan, ou mete yo sou pouvwa pou dirije w, yo p ap kab motive popilasyon an pou popilasyon an fokis sou ekselans. Yo p ap ka fè sa. Se pa paske yon moun onèt sèlman ke w ka mete l dirije w. Fòk moun nan gen de konpetans, fòk moun nan gen de valè ke li konnen, de bagay ke l gen konesans de yo, ke l kab di nan 10 an, nan 15 an, si nou aplike politik sa a, ki kote l ap mennen peyi a. Mwen menm mwen, m ap di nou yon bagay. Nou konnen ke m pa t ap janm aksepte ke yon nèg al di m w ap retire Jovenel Moïse sou pouvwa, piske Jovenel Moïse se yon enkonpetan. Piske pa gen yon lòt moun ki pwouve m ke yo konpetan. Pa gen okenn lòt moun ki t ap goumen pou yo retire l sou pouvwa yo, ki te gen yon kapasite pou yo pwouve ke yo menm ka konte rive sou 100 nan peyi a. Se yon bann moun chak fwa ou mete yo kanpe pou yo ba w yon eksplikasyon, tout bagay y ap di w se de bagay ke w abitye tande depi 1800. Tout bagay y ap di w se de bagay ki te pase nan yon seri de lòt peyi ki pa gen okenn rapò a peyi kote m ap viv la. Lòd, kèlkeswa kesyon w poze yo a, yo pa ba w yon repons valab. So sa vle di ke retire Jovenel Moïse sou pouvwa pa t ap janm bay yon solisyon pa rapò a moun k ap goumen pou yo ranplase l yo. Piske nou wè se yon bann moun ki te konn ap fè yon seri de koripsyon, ki pèdi kontra yo, piske Jovenel retire kontra yo, so k ap batay pou yo retire l sou pouvwa, pou yo repran kontra yo. Men se pa de moun valab. Men nou konnen Jovenel se yon enkonpetan vre. Nou tout konsyan de sa, se yon enkonpetan l te ye vre. Gon pakèt sitwayen k pèdi lavi yo nan peyi Dayiti. Si Jovenel Moïse pa t enkonpetan, yo pa t ap mouri, piske Jovenel Moïse t ap konnen pou l met de estrikti nan peyi a pou l ba moun yo sekirite. Jovenel Moïse pa konnen gen moun ki bezwen sekirite nan peyi a. Li just kanpe l ap rele anmwe ke tout bagay ap pase, tout bagay ap pase. Li pa konnen ke fòk li gon sèvis enfòmasyon k ap kontwole tout sa k ap pase nan peyi a. Sèvis enfòmasyon an ap ede l konnen ki lè yo pral tiye yon moun anvan yo tiye moun nan. Se pa lè yo tiye moun nan pou y ap fè ankèt, pou y ap chache moun ki asasinen l. Se neglijans sa ki lakoz ke asasen rive asasinen prezidan Jovenel san l pa gon sèvis enfòmasyon ki fè l konnen ke gen sa, gon malè k pral rive. Dayè, n ap gade gen de moun ki deplase nan peyi a nan peryòd yo pral asasinen prezidan Jovenel la. Moun yo deplase nan peyi a paske moun yo konnen yo pral asasinen prezidan Jovenel. Yo pa vle la, yo pa vle nan peyi a nan moman an. So Jovenel Moïse li menm ki prezidan de la Repiblik li pa konnen y ap vin asasinen l. Paske l pa gen kapasite pou ke li konstwi yon anviwònman pou l gen enfòmasyon sou tout sa k ap pase nan anviwònman an. Sa vle di ke Jovenel Moïse se yon enkonpetan ki lakoz ke anpil bon sitwayen pèdi lavi yo. Anpil bon sitwayen ki gen biznis nan peyi a, ki t ap ede peyi a. Mwen gen de sitwayen ke m tande k ap pale ke yo kidnape yo nan peyi a, yo oblije kite peyi a, yo kidnape madanm yo, yo kidnape pitit yo, yo oblije kite peyi a. Si Jovenel Moïse pa t enkonpetan, yo pa t ap fè, sa pa t ap rive. Moun sa yo pa t ap viktim. So, enkonpetans lan lakoz ke on pil sitwayen pèdi lavi yo, jiskaske prezidan Jovenel menm, kòm enkonpetan, l pèdi lavi pa l tou. So, sa vle di ke pa gen okenn rezon pou n ap repwodui menm bagay yo, piske jan nou te fè l yo, li fè nou viktim, li mennen peyi a kote l ye la. Nou bezwen retire peyi a kote l ye la. Mwen menm, mwen bezwen de wè de moun ki alawotè pou ke yo evalye tèt yo, pou yo di tèt yo, oke, ki peyi nou vle konstwi? Ki Ayiti nou vle kite pou jenerasyon k ap vini yo? E di ke Ayiti ke mwen menm mwen vle kite pou jenerasyon k ap vini yo, se yon Ayiti ki mèt Amerik la. Se yon Ayiti ki top nan teknoloji. Se Ayiti sa a mwen menm m ap reve. Se yon Ayiti kote ke lè nou tande blan di l pral fè yon aparèy, fòk nou gen sèvis enfòmasyon nan tout peyi etranje k ap envestige sou ki dènye etap, ki next bagay ki pi gran ke y ap eseye panse pou yo fè e pou n antre ladan l pou n wè si n pa ka devlope l anvan yo. Se Ayiti sa a mwen menm m ap reve. M ap reve yon Ayiti pou m konstwi kite pou jenès la. Peyi m nan se yon peyi siklik ki gen anpil siklòn, anpil siklòn pase sou Ayiti. Mwen bezwen fouye peyi a pou ke m fè de plas pou ke m ka antre 10, 15, 20 mil moun lè gen siklòn, pou siklòn pa touye moun yo. Nou ka fè sa, Ayisyen. Sa vle di ke m bezwen Ayiti kote ke pa gon yon grenn Ayisyen ki pa konn kijan, ki pa al lekòl, ki gon diplòm, ki konn kijan pou l koupe yon bagay, pou l kole l a yon lòt, pou l di kisa l kreye, kisa l reyalize. Se yon Ayiti konsa m ap reve. M pa bezwen yon Ayiti kote ke tout bagay ki, tout antrepriz se pou blan. Tout Ayisyen ap chache ti djòb pou yo leve bwat katon pou blan. M pa bezwen Ayiti sa. M bezwen yon Ayiti kote chèn antrepriz yo made in Haiti, fabrike an Ayiti a. Chèn antrepriz k ap sot Ayiti pou anvayi Sendomeng. Mwen bezwen yon Ayiti, lè m antre Etazini pou m wè de pi gran antrepriz ki gen nan Etazini an se Ayisyen k mèt yo. Se yon Ayiti konsa mwen menm m ap reve. E di ke si yon moun pa gen dimansyon pou panse Ayiti sa, mwen menm mwen p ap kanpe dèyè w pou prezidan peyi m. E di ke kesyon n ap di m ke Martine Moïse ka vin prezidan paske yo touye mari l ki t ap koupe di ti tèt mòn pou fè ti wout la. Bagay sa yo se de ti jwèt timoun, nou pase nan bagay sa yo deja, nou p ap tounen ladan yo ankò. So grandè ayisyèn nan, li dwe pran dimansyon rèv zansèt yo te gen pou nou lè yo te batay pou yo ban nou libète ke n ap jwi jounen jodi a. Sa vle di ke fòk yon nèg ka di m nan 20 tan, nan 30 an, lè yon Ayisyen kanpe yon kote, kisa mond lan ap di de Ayisyen an? Mwen vle ke chak grenn Ayisyen kanpe yon kote pou tout moun nan mond lan di wi gon Ayisyen la. Sa vle di ke gon Ayisyen la, gon moun enpòtan la. Sa vle di ke nou ka kreye sa nan 20 tan k ap vin la yo. So si w pa gen dimansyon pou w panse sa, mwen menm mwen p ap kanpe dèyè w pou w vin dirije peyi m nan 21èm syèk sa a m ap pase la. Sa vle di ke jan m toujou di nou, mwen m fè efò pa m, m pataje de twa mo avèk ou pou m ede w konprann nan ki dimansyon ke m panse w kab panse tèt ou e kisa w dwe fè pou w evalye tèt ou, pou w di tèt ou ki kontribisyon ke w kab pote pou pèmèt ke rèv mwen an reyalize. So m gon rèv ki diferan de tout sa w konn abitye tande. Mwen wè yon Ayiti ki pi gran ke tout sa w ka imajine. E di ke m panse mwen menm avèk ou, nou kab devlope yon atitid ki diferan. Nou kapab konstwi yon espas pou nou viv e nou kab kite yon meyè istwa pou jenerasyon k ap vini yo pa oblije fè bak pou y al nan 1800 pou y ap pale de moun ki te batay pou te libere esklav. Nou ka fè plis ke sa. Esklav yo libere deja, men fòk nou pwouve ke nou gen kapasite pou n administre tèt nou, pou n reprezante rèv zansèt yo te gen pou nou lè yo te batay pou yo ban nou libète sa. Twòp san koule pou ban nou libète sa, nou pa kab chita ap pale de sa san nou pa reyalize anyen. Non pa m se Figaro Gaston, jan m toujou fè l, m pataje de twa mo avèk ou. Lè m gon lòt chans m ap fè sa. Ou menm m ap mande w pou pran responsablite pa w, pataje videyo sa pou plis moun ka tande l, e pa bliye klike sou like and share videyo a, e like paj sa pou lè m poste yon lòt videyo ou ka gen aksè pou wè l. Jan m toujou di nou, m ap tounen lè m gon lòt chans.